Hi guys, welcome back to my channel. This is Judy. So, mwen la ansanm avèk nou pou yon lòt videyo. So, m espere nou tout byen. Welcome back, welcome back, welcome back. Alright guys, so, m kontan la ansanm avèk nou. E pa bliye guys, it's serious. Premyèman, fò m di mèsi ansanm avèk tout moun k ap sipòte chanèl lan, like 100%. Thank you y'all. So, si se pou premye fwa ou menm ou monte sou chanèl sa, pa bliye pou kapab abòne ansanm avèk chanèl lan, pataje videyo yo, and then make sure ke ou kite yon like. Se konsa w ap ankouraje m, pou m kapab grandi, ankouraje chanèl lan. Kiyès nan de sa yo ou ye? Se jis like a housewife. Pa gen sa yo rele yon gender roles. Pa gen yon... Nan videyo sa a, jodi a, nou jis pral fè yon ti pale, ok? So, being a wife, or like the Haitian way, like tankou yon Ayisyen nan stil Ayisyen lontan yo, right? Ou konnen paran nou yo lontan, se te yon seri de moun ki te jis konn rete lakay, okipe timoun, fè manje, okipe mari yo, fè tout sa mari yo gen bezwen pou yo, yo bezwen fè, epi yo menm yo rete lakay, right? And then kounye a n ap gade, avèk tan kounye a ki ap evolye, sitou lè ke ou kite Ayiti, oubyen ou pa Ayiti ankò, ou nan peyi etranje, fòk prèske nou toulède nou travay pou stil de vi ke nou bezwen an, konsa tout moun ap peye bill, tout moun ap travay, right? So kounye a la, èske ou menm, ou se stil de fi ki jis bezwen yon nèg ki pou take care ou, rete lakay, ou menm ou rete lakay, ou fè tout bagay, fè manje chak jou, lave, pase, okipe timoun yo, and bla bla bla. Oubyen ou se stil de fi ki nan yon relasyon, oubyen ki vle nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, kote ki pa gen sa yo rele yon, tankou m pa fanm ou pa gason. Like, nou tout nou ka fè manje, nou tout nou ka lave, nou tout nou ka pase. So, kiyès nan fi sa ou menm ou ye? Kiyès nan ki stil de madan marye ou ye? Oubyen ki stil de madan marye ou ta renmen ye lè ke ou vin marye? So, pa bliye pou nou kite comment nou yo anba nan seksyon an. Konsa pou nou kapab mete ide nou deyò, di m kisa nou panse. Alright, so, n ap gade pou nou wè kounye a, sitou gason ayisyen, lè yo fin marye ansanm avèk yon fi, yo toujou di, oh, se ou ki fanm, se ou ki pou fè manje, ou ki pou pase, ou ki pou fè yon seri de bagay. Yo menm y al travay oubyen whatever. E gen menm ki tèlman, like, ki vrèman derespektan, menm si ou menm w ap travay, menm si ou menm w ap travay tou, yo toujou vle, paske se ou ki fi a, se ou ki pou fè manje, se ou ki pou lave, pase, okipe timoun, fè tout bagay pou satisfè l nan seksyèlman, right? So, kounye a la, ou vin sanse pa gen tan pou tèt ou, imajine w pou w ap fè manje, pou w ap pase, pou gen timoun sou kont ou, epi pou w ap okipe yon nèg ankò. So, ou vin sanse pa gen tan pou tèt ou menm. So, kiyès nan fi sa yo ou menm ou ye? Oubyen kisa nou panse ki, pou kounye a la, ki ta sipoze ap fèt? Paske imajine w, vrèman vre, nou toulède n ap viv ansanm, m pa ret avè w, ou pa ret avè m. So, poukisa se mwen k oblije ap fè manje tout tan e mwen k oblije ap lave, pase, fè tout bagay? Epi nou toulède n ap travay, nou toulède ap mennen kòb nan kay lan. So, èske w panse se yon bagay ki fair? Èske w panse se yon bagay ki ta sipoze ap fèt toujou pou gason expect, like, pou yo jis konprann ke yon fanm, yo pral marye ansanm avèk yon fi, pou yo expect ke fi a se li k pral ap fè tout bagay sa yo chak jou? Ann pran egzanp, nou toulède n ap travay, right? Nou toulède n ap travay, moun nan li vin sot travay avan w. Ann di li rive lakay li avan w, epi li jis rive, li gentan li kouche oubyen l nan telefòn li, oubyen l benyen, l ap gade tele, epi l ap tann pou ou menm pou w parèt. Se ou ankò pandan w tou parèt, ou tou fatige, pandan li menm li gentan fin repoze l, benyen, fè tout bagay, epi se ou menm ankò ki prale, pral kouri moute sou fou, pou w ap fè manje, lè fini pou lave asyèt. Èske nou panse vrèman vre gen lanmou nan sans sa yo? Pou mwen menm, m pa panse sa. Paske se imen nou ye. Amen. Anpil nan nou, lè nou vin sot travay, menm jan li menm li jis parèt li kouche a, se konsa nou ta renmen fè l tou. Kouche, repoze nou. 'Cause we tired apre yon long jounen travay and bla bla bla, right? Epi w ap gade pou wè se ou menm ankò ki pral monte sou fou, ki pral al fè manje, epi se ou k pou lave, ou k pou fè tout bagay sa yo. So, pou mwen menm, m panse. gen plis lanmou, oubyen gen plis tan pou enjoy moun nan, pou konnen moun nan, like, si ke m ap fè manje, w ap lave asyèt, oubyen w ap ede m, oubyen w ap fè ji, oubyen m fin fè manje an, ou jis lave asyèt yo, oubyen, I don't know, like, jan de bagay sa yo, epi m panse konsa moun nan, you get closer to them. Ou pa oblije di moun nan, hey, al jete sa, oubyen moun nan ap desann anba, li konnen gen garbage ki pou jete, li sipoze jis gade nan bagay lan pou l wè si gen fatra pou jis desann ansanm avè l, li jete l. Se pa ou menm ki pou oblije, se ou ki pou oblije fè l pandan se tan n ap viv ansanm. E si moun nan te nan kay lan pou kont li, li t ap oblije fè l. So, m panse li lè, li tan pou jan de bagay sa yo sispann repete. E si ou menm, se konsa w renmen l, se vi w, ou ka chwazi fè l konsa, it's not a problem, basically it's not, I mean, honestly, se jis vi w, se konsa w vle fè l, it's fine, right? It's really fine. But, pou yon nèg ap oblije yon fanm, di l, oh wi, se fanm ou ye, se madanm marye ou ye, se ou pou fè sa, se ou pou fè sesi, pou fè sela, m jis panse, se pa yon bagay ki ta sipoze ap fèt ankò. 'Cause at the end of the day, ou pa bòn, menm si w marye ansanm avèk yon moun, ou still pa bòn ni, ou pa manman l, ou pa oblije ap fè tout bagay sa yo. So, pou yon bèl vi a de, m toujou panse, si nou toulède nou mete tèt nou ansanm, nou fè tout sa k gen pou fèt yo, menm jan lè bil la vini pou peye, nan kòb m ap travay lan, li peye bil lan, se menm jan tou kay lan, se nou k sipoze okipe l. Ou pa oblije tann se fi an ki pou lave, pou pase oubyen netwaye kay, oubyen pran swen yon timoun ke nou genyen ansanm or whatever. Alright, so, se ti videyo sa m te pote pou nou. W a fè m konnen ide pa ou, so sa w panse, oubyen kiyès, ki stil de fi ke ou menm ou ye, bagay sa yo. And, yeah, n ap kontinye pale konsa ankò. N ap wè ankò nan lòt videyo. Alright guys, so, pa bliye pou nou abòne ansanm avèk chanèl lan, like videyo an pou nou kapab ankouraje mwen. E, subscribe, subscribe. M sonje m di abòne, please guys, subscribe, subscribe, share, and then make sure ke nou toujou kite yon ti comment pou mwen. Mèsi anpil, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!